Mezanmi, bonjou. Nouvèl gaye, nouvèl tounen an, gen yon gwo aksidan ki fèt, gen yon kanntè ki rantre sou yon bis pasaje e gen anpil moun ki viktim. Epi, sa k pi bèl nan enfòmasyon maten an ankò, kanntè a se yon kanntè gwo konpayi. E konpayi a di ke l ap bay fanmi tout moun ki pèdi lavi yo nan aksidan yon montan de 5 milyon dola, 5 milyon pou moun ki mouri nan aksidan yo. Oh! Hey! 5 milyon dola pou moun ki mouri yo? Kèt! Ay, sa m ap fè nan sal sa toujou? Ah, ban m al mete m nan sal mòg la pito. M al mete m nan mòg la. Mezanmi, 5 milyon dola pou m ta rate bagay sa? Hey! Ah non, ah non, gen bagay, 5 milyon dola? Bon, kòm mwen, mwen pa mouri, m pral gade si m ka fè demi jounen an la, epi aprè kou yo bay kòb la, m leve m al lakay mwen, m pran 5 milyon dola m nan men paran m. Mesye, hay! Kèt, bon, sa w vin fè la? Yo pa di w sa e mòg li ye? Vin anmède moun fè lajan yo la. Ah! Kisa? Pa gen nou youn ki mouri? Psst oh, sa w gen anvè gagann ou konsa oh oh. Epi, plas ou pran la, se plas ti kouzen m nan wi! Humm, talè l ap vin la, li te frape nan pye. Humm, Ayisyen, tan n visye, mande m kilè m te renmen mouri konsa. Madam, vole ponpe, mwen mouri oke, 5 milyon dola m kach. No, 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 no.